Kijan nou ye, kijan nou ye, bonjou, bonswa, sa depan a lè w ap tande e gade videyo sa. Jodi a Rose Cuisine ap prezante nou yon nouvo videyo kijan ke nou kapab prepare yon breakfast, yon peti dejene. Jan nou ka wè a la, nou gen sausage, nou gen bacon, nan ladan li nou gen ze, epi nou gen siwo and pancake. Sa nou pral gade ansanm kijan nou prepare yon peti dejene. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou, like, kòmante and pataje. Sa se sausage lan, nou deja mete nan plato pou mete anba fou a. Sa se bacon nan tou ke nou pral mete anba fou kote ke nou pral bake yo. Nou p ap fri yo, nou konnen bagay fri yo pa twò bon. Yo gou nan bouch, se vre, men yo pa bon pou lasante. Nou menm nou mete anba fou. Sa vle di mete anba fou a la, kote ke nou deja mete yo pou yo kapab bake. Sa se lè w gen timoun, lè maten lè w leve, se konsa ke ou prepare pou timoun yo. E se konsa tou l ap rete yon abitid pou yo demen maten. Se konsa yo menm y ap kapab leve timoun yo tou. Nou pa bezwen ale deyò, al achte, men nou menm nou prepare sa trè byen. N ap gade ansanm kijan bacon nan deja prepare. Me ze, nou mete ze nou bouyi tou. Nou pa fè ze fri. Gen de lè m konn fè fri, men gen de lè nou fè y bouyi. Nou wè ze a ki ap byen bouyi pou yo. Lè yo mande y bouyi, nou ba yo y bouyi. Lè yo mande y fri, nou ba yo li fri. Sa maten an la, yo te di m se bouyi. Nou wè pancake la k ap toste, m mete y nan tostè pou nou toste y. Gade sa, sa trè byen toste. Jan nou wè a la, se deja prepare a sèvi. La nou kapab wè, sa se yonn nan timoun yo ki deja ap koupe pancake lan pou yo kapab manje. Se konsa ke yo renmen li. M ap di nou mèsi paske nou gade videyo a. And kontinye pataje, abòne, like pou mwen. I love you guys so, so much pou sipò nou. Thank you. Mwah.